Bondye beni nou! Amèn! Bon, Bondye fè m yon gras pou m aprèmidi a pou m ansanm avè nou. E kote nou te gen sèvitè nou k t ap adore Bondye an espri, an verite. Kounye a nou fè lè pou nou te pase plas avèk vizitè yo. Kòm m wè gen yon enkoni la, nan piblik la, m ap mande l pou l pase devan, li va prezante li pou kò li. Byen, bonswa mon frè. Bonswa legliz. Bonswa. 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 Byen, non pa m se Bertino Maurice, ok. Donk, mwen ap travay pou yon òganizasyon ki rele Sen Ki Sov. Donk, n ap mache legliz an legliz pou nou kapab ede moun ki pli fèb yo, moun ki pa kapab, moun ki nan nesesite, swadizan pa mwayen an lajan, dimwens kay, eksetera. Ou konprann, pastè? M konprann, m konprann. Èske ou dakò avèk òganizasyon an? Oh, m dakò, m dakò. Bon, sa se yon bagay m t ap priye Bondye pou m te jwenn, men m potko janm ka jwenn li. Men, bon, benediksyon an rive. Amèn, amèn. Legliz, kisa nou di? Èske. Amèn! Amèn. Byen, kòm nou menm nou pa mèt, se travay n ap travay, nou mache de legliz an legliz. Nou ap mande moun ki dakò pou fè pati òganizasyon Sen Ki Sov, y ap sèlman pwente le dwa epi y ap ban mwen non yo avèk dat de nesans yo. Dakò? Ok. Moun ki dakò ap leve men pou m ka pran non yo. Ok, rès moun yo ta sanble yo pa dakò. Ok. W ap di m kòman ou rele epi an dat ou fèt. Kòman ou rele? Naël. Trè byen. 1991. Trè byen. E ou? Naïka. 2016. Trè byen. E ou? Elvis. 2000. Trè byen, pa gen danje. E ou? Stéphania. 2. Ok. E ou? Ou pa dakò? Pa gen pwoblèm. Nou pa fòse pèsòn paske. Mete non, mete non, mete non. Ok, trè byen. Se ou. Mete non, Stanley, Stanley. Trè byen, Stanley. Ou fèt nan ane? 1995. Trè byen, trè byen. Ou pa dakò? Wi, wi. Trè byen, pa gen pwoblèm. Rebecca. Rebecca. 2001. 2001. Kiyès ankò? Mon frè, ou pa dakò fè pati òganizasyon an? Oh, yon bagay k ap bay kòb ou pa apresye, ou pa kontan se lè l rive sou ou. Steve B, not problem. 2002. 2002. Ou pa dakò ma sè? An kounye a Bondye voye lajan pou nou, nou pa aksepte l? M pa dakò mesye. Pastè, an ou kenbe moun sa yo legliz ou pandan yo pa aksepte pran benediksyon Bondye? Men poukisa w oblije ap fòse moun dakò avèk Pa fòse yo, pa fòse yo, pa fòse yo. Sorry, pastè, eskize pou dezòd la, m ap mete nou nan tèt kaye a. Mete, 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 mete. Paske se ou menm ki pou dekese lajan pou yo. Ou se pastè. Pastè Marvens. Marvens, ou fèt nan ane. 2003. 2003, chèf pastè, se trè byen, se pastè. Ok. Nou mande moun ki dakò yo pou yo leve men yo anlè pou nou di mèsi pou bèl òganizasyon sa a. Ok. Sè m yo, si Bondye ka pèmèt nou ret la, se pa sa la, sa nou wè a ke nou ap panse avè l non, se pou n met kò n deyò, pou n al priye Bondye plis pou sa k te rive nan legliz lan la, pou l pa rive nou.